M ap di yon gwo bonjou a tout dyaspora yo. E m ap salye pèp ayisyen an jeneral. Dyaspora m yo, kòman nou ye? E m leve maten an la, jodi an 20 novanm. Epi pandan m leve nou wè m a tout pijama sou mwen. Ou konprann mwen, kòm mwen pa kanpe nou ka pa ka wè l, m a tout pijama sou mwen. Epi mwen leve m di bon, ban m fè ti videyo sa e ke pou m rann peyi a yon sèvis. Paske yon ekip moun se zen, se tripotay yo regle sou rezo sosyo yo, men yo pa janm di tèt yo, ban m rann peyi a yon sèvis, e ke zak sa m pral poze la, zak sa a ede e nan sekirize peyi a, zak sa m pral poze maten an la nan videyo sa, a ede moun konprann kèk bagay. Jodi a m pran yon pakèt tan avan m chwazi pale de chèf sekirite Youri Latortue a ki te mouri. M ap pale de Rico e de regrete memwa. Rico zanmi pa m, frè pa m, e mwen kouche maten an mwen di ke fòk mwen rann ou sèvis sa, non sèlman paske nou te zanmi, non sèlman paske nou fè anpil bagay ansanm, men kèlkepa mwen di ke ou mouri, se paske pwòp nèg ki bò kote w trayi w, paske yo vin konnen ke e ou te gen de trè bòn relasyon avè nou. Mezanmi, moun ki vle fè kwè e ke se gouvènman an, e ke se yon bagay politik, paske chak krim ki pase nan peyi a, nou eseye atribiye l avèk politik, epi nou fè moun nan pa jwenn jistis. M ap pran le ka de Evelyne Sincère. Nou te sòti pou nou politize dosye sa a. Nou pran dosye sa a, nou pran pòz kòmsi lanmò ti fi a fè nou mal. Men, nan ki objektif nou t ap fè sa? Se te pou nou te met lanmò a sou do G9, paske nou te bezwen kraze G9. E m panse ke vye amitye Rico avèk Ti Junior Lasalin, m panse vye amitye Rico avèk mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, vi amitye Rico te genyen avèk nèg ki nan baz Pilat, vi amitye Rico te genyen avèk Sonson nan ri Sen Maten, epi mwen di konsa, ban m fè videyo sa, e ke pou m eklere lantèn dcpj. Dcpj, ti videyo sa e pou ou li ye. Si se vre n ap mennen bon jan ankèt, pa okipe moun k ap mennen nou sou pis politik la. Mwen konnen Youri Latortue se yon nèg ki pwisan anpil wi. Men, pa kite l mennen nou sou pis politik ki vle fè kwè se gouvènman ki te voye tire sou pati politik li. Rico mouri paske nèg Bèlè vin dekouvri ke Rico te gen de trè bòn relasyon avè m e ke tout goumen ki gen sou Bèlè a, Rico te konn ap planifye avèk nou kòman pou nou fè e ke pou nou mete lapè sou Bèlè. Rico te goumen kont nèg 117 ki sou Bèlè. Sa vle di Ti Pablo, Ti Kenton, Ti Pablo, Ti Kenton, Ti Yvon Pon Wouj, nou wè ki nan videyo a. 3 nèg, e 3 nèg nou wè k ap danse nan videyo yo, epi vin gen youn ki pèt a yon gwo zam long nan men l, se Ti Yvon ki te Pon Wouj, ke jodi a k deyò pou vòlè, pou kidnaping, pou vye zak. E ke nèg yo pran, wè m poko site non moun nan, paske m pral bay dcpj 2 non moun nan. Si dcpj ap mennen ankèt, gen youn se yon polisye, gen yon lòt ki pa polisye. Si dcpj ap mennen ankèt, l ap konvoke nèg sa yo, epi l sipoze jwenn kòman Rico fè mouri, ki moun ki tiye Rico, ou konprann mwen, y ap bay tout nèg ki te la. Kounye an, sa k vin pase? Nèg yo konnen ke Rico pa vle wè vòlè 117. Nèg yo konnen ke Rico pa t vle nèg sa yo fè alyans sa yo fè avèk Ti Gabriel vin mete pil gang ki sot Site Solèy anndan Bèlè. E ke Rico t ap fè yon jan e ke pou Rico te frèt Bèlè pou l te met nèg sa yo deyò. Mentenan kounye an, m pa pral antre dan lè detay paske Rico t ap pale avè m nan telefòn, Rico t ap pale avèk Sonsonn nan telefòn e ke nou t ap planifye men kijan e ke pou nou met nèg sa yo deyò sou Bèlè epi pou lavi moun Bèlè ka retounen nòmal, pou Bèlè ka retounen fonksyone. Gen yon nèg ki kot Rico a, youn nan zanmi Rico ki kot Rico a, ki rapòte Wesly Bontan, ki rapòte Wesly Bontan ke Rico ap planifye avèk Barbecue, Rico ap planifye avèk Sonsonn, Rico ap planifye avèk Ti Junior, e ke pou yo fè nou, pou yo mete nou deyò sou Bèlè. Paske Rico di gè sa a, ant Bèlè a Bèlè a pa bon pou Bèlè, se moun Bèlè k ap viktim e malere malerèz, e ke nèg yo pa gen dwa pran 117 pou yo vin met gang sa a sou Bèlè, on gang ke yo te goumen kont li deja. E tankou nèg yo vomi on manje, epi yo remanje manje a. Paske nèg yo te goumen kont 117, yo te met 117 deyò. Jodi a yo retounen antre 117 sou Bèlè. Rico vin ap planifye kòman pou l fè meyè fason pou l met nèg yo deyò. Mentnan kounye a ki sa k pase? Lè yo rapòte Wesly Bontan sa, Wesley Bontemps met tèt li, men 2 non yo dcpj. Wesley Bontemps ki se yon polisye, m kwè ki se yon 28 èm oubyen yon 29 èm pwomosyon. M pa di se li k touye l non. Paske nou menm nou pa voye moute pou moun ap vin di e manti nou fè. Rele Wesley Bontemps poze l kesyon sou lanmò Rico. Gon baz nan ri Timas ki rele baz 90. Rele Manno ki nan baz 90, poze Manno kesyon, Manno ensi koni paske m pa konn bon non l. Rele Manno ki nan baz 90, rele e Wesley Bontemps ki se yon 28 èm oubyen yon 29 èm pwomosyon, poze l kesyon epi li ta sipoze ba nou eksplikasyon sou lanmò Rico. Paske bagay nèg ap vin fè kwè se e gouvènman ki voye tire sou pati politik, gouvènman tire chèf sekirite. Poze tèt nou kesyon tou. Mwen di nou Youri a se yon pòt an fè l ye. Poze tèt nou kesyon, poukisa se 5 minit aprè Youri fin kite biwo l epi nèg yo asasinen Rico devan biwo a. Paske se te travay Rico, se la Rico te ye. Mwen menm a 2 repriz, mwen vin kot Youri Latortue nan biwo a, e ke e la m toujou jwenn Rico. E la Rico t ap travay. Poze kesyon sa yo. Ok? E m te di sa m p ap fè videyo a twò long. M fè ti videyo sa pou listwa e pou laverite. Li lè pou n sispann fè sa, Rico m chwazi fè sa. E kòm ou pa la ankò, m chwazi devwale ke nou te bon zanmi e tout moun konnen ke nou te bon zanmi. Mwen jis fè sa pou ou, mwen fè sa pou fanmi w, m fè sa pou madanm ou, pou pitit ou, kote ke y ap fè moun kwè, kote ke y ap fè moun kwè se gouvènman ki voye tire sou pati politik. Epi konsa, bagay la vin rete yon bagay politik, yo rete kwè se gouvènman ki te voye tire sou bagay la, epi ou p ap janm jwenn jistis. M panse ke Wesley Bontemps, Manno, sipoze reponn kesyon dcpj omwen kote w kouche a, paske depi moun nan mouri, mouri nèt, yo pa ka retounen w a lavi. Men kote w kouche a la, madanm ou a pitit ou, omwen a jwenn jistis sa. Epi nou konn sa l ye deja, e moun k ap pale a, yo mete anpil chay sou do l. Li rele Jimmy Cherizier. Yo ba l yon ti non jwèt Barbecue. Epi nou konn sa l toujou fè. Li pa janm kouri kontrèman sa moun di. M toujou kanpe goumen. Kanpe goumen.